Non pa mwen se Fafane. Mwen kontan jodi a pou mwen fè videyo sa, pou mwen patisipe nan 45 000 dola n ap bay pou mwen fè komès la. Mwen avèk grand sè mwen jodi a ki se Farah. Farah, prezante tèt ou. Hello, non pa mwen se Farah. Mwen poko jwenn li, but mwen santi mwen kontan e men m ap pwofite felisite gouvènman tou, paske li panse avèk jèn yo. Li panse avèk jèn yo ki ka fè yon biznis, ki ka fè ti komès yo. Lè m t ap grandi, manman m te mouri nan yon aksidan. Manman m te mouri nan aksidan. Se Farah, grand sè mwen, se li ki pi gran. Mwen gen Farah kòm grand sè mwen. Apre sa, se mwen ki swiv Farah. Apre sa, nou gen de ti frè Ayiti. Se nou menm, m mèt di se Farah ki fè tout bagay pou yo. Se Farah ki leve m. Paske m pa t vrèman konn manman m. Lè manman m te mouri, m te ka nan yon 3 zan, m pa t vrèman gen lespri pou m konn manman m. So, se Farah ki te toujou la pou l ede nou. Ok, se li ki te toujou la pou l ede nou. So, sa l te konn fè pou l ede nou, li te konn fè bouzen. Ki mòd bagay sa, manmi? Pa bouzen, men fò m ka mete l ladan. So? Non. M pa dakò. Rekòde. Poukisa pou mwen rekòde l? Se yon videyo n ap fè pou yo ka ban nou 45 000 dola. Paske mo bouzen pa ladan, kiyès ki te konn fè bouzen? Ou pa bezwen ap bay mwen konsa tou. Ou pa bezwen di sa nan videyo. Yeah, se bouzen li te konn ap fè tout lari, kouche avèk gason. Li te konn ap fè bagay sa yo pou l ka. Nou di l ankò. Men lè w konn antre nan kay la, ou konn antre byen ta. Ou retounen avè bay bouzen sa ankò. Oh, e de djòb ou te konn ap fè, men ou te toujou antre byen ta lè w sot travay, ou toujou antre byen ta. Lè w di w ap vini a 10 è, e 11 è w antre lakay la. M pa jwenn bòs. Lè m. Ok, so. Lè m pa jwenn bòs, mwen rive la byen ta. Li te eseye yon biznis, li te eseye fè yon biznis. Li t al eseye fè yon biznis ki pa t vrèman mache, ok, li te fè yon 2 zan ladan l, men li te vrèman pè. So, biznis li te al eseye fè a, li te al eseye vann kokayin. Ou te konn vann, ou pa vann li ankò. Son videyo fè pou voye bay gouvènman an, Fafa, nou pa ka met bagay sa yo. Oh my God. Fafa, kite m fini videyo a non. Ou te aksepte fè l avè m. Ou te ap vin mare w la. Ou serye? Ou te konn vann li, ou pa vann li ankò, Farah. La, Fafa. Non, m pa dakò. 45 000 dola sa wi. M pa janm. Son videyo w ap fè. Fò w ka kite m fini. M pa konn vann yon bagay. Non. Men Fafa, nou pa sipoze ap met bagay sa yo nan yon videyo w ap voye bay yon gouvènman. Kisa ki mal ladan? Wi. M bagay serye. Wi, jan m di nou an, mesye, m konnen, mesye le prezidan ap gade videyo sa. Yeah, Farah te tante al vann kokayin, but sa pa t mache, li te yon ti jan pè tou, but li pa t fè anpil tan ladan, li te sèlman fè 2 mwa. Ok, lòt sakrifis ankò, Farah te arive fè pou nou, ok, paske se li menm ki pi gran. Lòt sakrifis Farah te arive fè pou nou, Farah te vin ansent, Farah ansent yon premye pitit, li jete l. Farah ansent yon dezyèm pitit, li jete l. Farah ansent yon twazyèm pitit, li jete li. Paske li te di konsa, si l al nan fè pitit, sa l ta pral ba nou an, se nan pitit li pou l al lage. Mwen te twouve sa gran anpil, anpil kòm yon sakrifis pou Farah te fè pou nou, ok? Mwen te twouve sa anpil, gran, anpil, anpil, anpil. Mwen te apresye sa. Sa fè m di se yon sè ke mwen renmen anpil, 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 pa gen anyen ke mwen pa fè pou li. So, m twouve ke, like, lè nou fin ban m kòb sa, ok, oh, gon lòt sakrifis ankò Farah te fè ke m t ap bliye. Ok, gon lòt sakrifis. Te gon mesye yon lè ki te manke frape m sou yon machin, ok, m t ap sot lekòl apye, paske nou leve nan yon fanmi ki vrèman pa gen mwayen. Mesye a te manke frape mwen sou yon machin. So, lè n ap pale a mesye an, mesye an te vrèman fache, paske li fin frape nou, li pi fache pase nou, ok? Li pi fache a pase nou, Farah te twouve sa vrèman se yon derespektan. Farah te ale Ayiti, li vann mesye a. Bagay lan te mal pase, sa te mal pase. Farah pa t fè kòb lan, men mesye a te toujou mouri. M ka di se Farah ki te touye li jis pou mwen. Non, non sèlman w ap sal imaj mwen, w ap fè yo vin arete m la. M pa nan videyo sa ankò. M pa kite videyo a. Ou pa Non. Vin non. E je m ap je fè. E pa tout bon, m pa pral bay prezidan vre, m pa bezwen pè. Farah pè timoun. Ou fè twòp. Farah pè, si nou santi like, si nou te renmen ti videyo sa timoun nou konnen ke m pa play, ok? M pa play. Farah se moun li pran bay lòt pou tout bon, malgre m di li pa tout bon, Farah se moun li pran bay lòt pou tout bon. Nou konnen Farah renmen fache, ok? Farah se yon moun ki vrèman renmen fache, m pa konn kote l pran sa, ok? So, m ap di mèsi a chak moun ki t ap gade ti videyo sa, pa janm di nou an, pa bliye kontinye abòne a chanèl lan, like ti videyo sa, klike sou ti klòch lan pou chak videyo mwen lage pou yo vin jwenn nou dirèkteman. Se te zanmi w Fafane. Se t ap pran nan yon lòt ti videyo ankò. Bye!